Si w ap fè mizik avèk entelijans atifisyèl, li trè enpòtan pou w konnen ke ou pa ka jis soti mizik lan sou Suno epi ke w upload li dirèkteman sou DistroKid oubyen nenpòt lòt platfòm. Gen bagay ou dwe fè nan mizik lan dabò. Dabò, ou pral telechaje Audacity ki se yon lojisyèl gratis. Apre sa, ou pral telechaje plugin ki rele JS Inflator lan pou w al egalize mizik lan. Paske defwa gen kote vwa a twò fèb ki pa parèt twò byen. Sa al pèmèt ou regle pwoblèm sa a, fè vwa li parèt byen, li parèt pwisan. Epi, dezyèm sa nou pral bezwen, se yon lojisyèl li kapab itilize de fason an liy e sou konpitè. Mwen, mwen konseye w itilize l an liy paske li pi fasil. Sa a, li rele AI Mastering. Li pral pèmèt ou mastering mizik ou an san ke ou pa bezwen enjenyè ou nenpòt lòt bagay. Epi lòt bagay, anpil moun panse ke lè w soti mizik lan, ou mete l sou Spotify, li pral upload li nan bon fòma. Ebyen, li enpòtan pou w al regle son an, pou w al regle volim mizik lan avan ke w upload li. Ebyen, nou pral pale de twazyèm lojisyèl lan ki rele li menm, se Shutter Encoder, ki pral pèmèt ou pre-regle mizik lan pou Spotify, konsa ke Spotify pa pral fè okenn modifikasyon nan mizik ou, l ap upload li jan ke ou mete l lan.